Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa pral depann de ki lè w ap gade videyo a. Se zanmi pa w Busy King ki pote yon nouvo videyo pou ou, analiz avèk kritik. Jan ke nou konnen l, chak fwa yon atis ayisyen soti yon pwodui, nou toujou la pou n fè dè analiz oubyen pòte dè kritik sou li. Jodi an, videyo analiz avèk kritik lan se sou dènye videyo Baky soti an ki se Zanj. N ap kòmanse avèk analiz. Nou ka remake ke se yon videyo Trillion fè. Lè m di Trillion, nou tou wè se Smithy. Videyo sa a, m ka konpare l avèk yon videyo 50 Cent te soti ki rele OK, kote ke yo t ap fè yon brakaj epi sa te mal pase. Men diferaman avèk pa Baky an, paske gon fi ki sove avè l. N ap gade nan kòmansman videyo a, nou wè yon timoun avèk manman l devan yon tonm k ap di I'm sorry daddy. Li toujou rete enpòtan pou m pote de leson. M ap felisite Baky pou mizik sa e videyo an tou ki rakonte yon lòt istwa ki vrèman touchan, paske nan sosyete ayisyèn nan, vi monoparantal la se yon vi ki trè kourant. Egal la, ou ka wè timoun nan leve a manman, li pa leve a papa, oudimwens timoun nan leve avèk papa, li pa leve a manman. Men, li toujou mye si timoun nan leve avèk ni manman l ni papa l. Jan nou ka wè nan videyo sa, timoun nan devan yon tonm, epi l ap di I'm sorry daddy, epi timoun sa pi devan, li pral wè manman l pa gen bagay pou l manje, li pral pran lari an epi l al fè yon zak, san ke manman pa wè sa, podyab, l al fè yon zak, li pote manje pou manman. Pou li menm, li pa fè yon bagay ki mal, l al dèyè manje pou manman l ka manje. Epi malerezman, lapolis menm vini, siman yo wè kote timoun nan antre, yo vini, y arete manman. Nòmalman, se manman y ap toujou arete paske timoun nan se yon minè. Ann ta di, timoun nan te gen sèlman manman l, li pa t gen papa, epi li gad aksyon l fè. Kounye a la, l pa gen ni manman ni papa. Sa fè de. Kòm se nan yon peyi etranje videyo a fèt, m panse ke Leta ap pran swen timoun sa, ann ta di si istwa ta reyèl tout bon. Ann tounen nan storyteller videyo Baky an, nou wè ke Baky se te yon nèg ki t ap viv nan lari. Jan m te di nou an, videyo sa fè m panse avèk 50 Cent, best friend 50 Cent lan, avèk Candy Shop, OK. Nan videyo sa, nou wè Baky se yon gangster, yon nèg lari, yon nèg ki t ap fè kou, ki t ap fè brakaj. Epi, li vin kwaze avèk yon fi nan yon brakaj, erezman pou li, fi a chanje vi l. Men malerezman pou misye, yon bon jou, pandan ke misye al achte yon flè pou fi a nan yon makèt, epi menm kesyè ki sou makèt la, e li menm ki te la tou lè misye t ap fè brakaj la nan bank lan, genlè. Oudimwens, misye te fè yon brakaj nan makèt lan deja. Paske lè misye lonje men l pou l bay fi an sachè kòb lan, fi a wè tatouaj ki t ap brake l yon fwa. Nan vizyon l, li wè tatouaj sa t ap brake l yon fwa. Fi a pa fè de mouvman, li just prese bouton alert lan, epi pandan Baky ap soti, lapolis tire misye. Men malerezman pou fi an, Baky ba l yon kantite kòb nan sachè a, lè l ouvè sachè a, li wè kantite kòb la, l ap kouri pou l al di Baky pa soti, paske li te gentan prese bouton alert lan, malerezman Baky mouri. Sa fè m konprann ke le karma vrèman li egziste. Menm lè ou ta vin chanje, depi ou te konn fè yon mal w ap peye l kanmenm. Kòm kritik m ka pote nan videyo sa, se lè Baky chita nan chanm nan, fenèt yo pou mwen menm yo twò klere. Pa deyò, yo te gen dwa fè yon jan pou yo redwi ekleraj lan. Yo te ka fè yon jan pou yo redwi ekleraj solèy lan, oudimwen si se limyè yo mete pa deyò fenèt lan, li te ka mye ke sa. Paske akoz ke limyè ki nan fenèt la twòp, li vin fè espas kote dekò fenèt la ye a mal ekspoze. M vin pa ka wè vrèman byen bote fenèt la. Li vin parèt tankou yon limyè ki twòp pou nèg ki t ap fè ekleraj nan videyo a. Epi kòm dezyèm kritik m pote se nan story an, yon moun k ap soti avèk yon po flè nan men l, plizyè polisye gentan deyò a ap tann li, ou pa ka tire sou li konsa. Li pa gen zam nan men l, epi de men l lib, de men l parèt klè, ou wè sa nan de men l. Si l te gen men l nan pòch li oubyen men l t anba vès li, ou te ka omwen frikat. Men, non sèlman ou tire sou li, ou tire sou li nan pozisyon kote ògàn li ka touche. Kidonk, se yon moun ou vin tire menm. Pou mwen menm, nan story an, sa se yon erè li ye. Pito w te montre m ke pandan Baky ap soti an, epi fi a, li resevwa yon mesaj, fi a di l je t'aime, pandan l ap pran telefòn nan anndan pòch li, pandan l ap pran l lan, epi polis yo genlè panse se zam l ap pran, epi yo tire l. Pito w te fè m yon aksyon konsa, olye moun nan ap parèt avèk de men l vid epi nou tire sou li. Li pa fè sans pou mwen menm, sitou nan yon peyi, paske videyo a montre w ke misye ap viv nan yon gran peyi, nan yon peyi, ann di, ann ta di se Etazini misye ap viv konsa. Menm lè black yo dèfwa, yo konn sibi enjistis leta, men m pa panse ke sa t ap pase konsa. Se tout kritik avèk analiz nou te pote pou jodi a sou videyo Zanj Baky an. Se youn nan bèl videyo pou mwen menm ki soti pou fen ane a. N ap ba w randevou yon lòt fwa nan yon lòt mizik videyo. Se te zanmi pa w Busy King. Babay tout moun.